Lavi an se youn ede lòt, se tèt ansanm. On sèl ou fèb, ansanm nou fò. Zanmi m kòman w ye? Nan lè sa se yon plezi pou mwen, kote ke m vin prezante w 3 abitid. Depi ke w pratike yo, lavi w pral chanje konplètman. San fè twòp dilatwa, an nou antre anndan videyo a. Poko poko zanmi m, kite m di w yon ti pawòl nan zòrèy. Sèl fason pou pwouve m ou renmen m, se lè ke ou abòne, ou pataje, ou like e ou kòmante. E lè sa, lanmou w ap fè ti kè m bat fò. Boom! Ann pati! Nan samdi swa m reve m pastè. Dimanch granm maten m ap chèche bib mwen m pa ka wè l. M antre anndan yon legliz m al preche a yon liv syans sosyal nan men m wi. Lòske konpòteman w, atitid ou chanje, ou pa chanje pou moun, ou chanje pou tèt ou. Men lè ke ou chanje pozitivman, sa fè plezi ak pwòch ou. Lè sa w pral degaje yon enèji pozitiv nan antouraj ou. Zanmi m, pandan sèlman yon mwa, depi ke ou pratike abitid sa yo, tout moun pral etone de chanjman w. Paske abitid sa yo chanje lavi de milyon de pèsòn dans le monde. Poukisa yo pa ka chanje lavi w tou? Abitid nimewo 1, Ne va pas sur ton téléphone dès ton réveil. Zanmi m, pa ale sou telefòn ou lòske ou fèk reveye le maten. Daprè sondaj ki fèt, yo konstate ke 80 pousan moun nan mond lan, depi ke yo reveye le maten, se sou telefòn yo yo kouri ale, yo al tcheke rezo sosyal yo. Lòske ou fèk reveye le maten, se sou rezo sosyal yo ou kouri ale, lè sa ou voye yon siyal bay selil ki nan kò w, ou di yo se konsa ou kòmanse jounen w. Mon ami, gen yon sitasyon ki di, Dis-moi comment tu commences ta journée et je te dirai comment tu la finis. Zanmi m, di m kòman jounen w kòmanse e m ap di w kòman l fini. L ap trè difisil pou w mal kòmanse jounen w pou l byen fini. Rezo sosyal yo se tankou yon kòl, depi ke ou monte sou yo, w ap tou kole. Y ap fè w pèdi anpil tan. E pa bliye zanmi m, tout tan ke w pèdi, ou p ap janm jwenn yo ankò. E afòs ke w ap pase tan sou yo, w ap pèdi tan, e sa ka vin fè yon efè sou zye w. E sa ka menm vin fè w pèdi sante mantal ou. Zanmi m, lè ke w fèk reveye le maten, pa kouri al monte sou rezo sosyal yo. Pran yon ti tan, priye Bondye, remèsye l piske li fè w dòmi e reveye. Aprè, rale yon liv, fè 2 ou 3 minit lèkti. Depi ke ou bay tèt ou abitid sa, w ap sezi wè kòman lavi w pral transfòme. Abitid nimewo 2, Faire 30 minutes de sport chaque jour. Zanmi m, lòske w fè 30 minit de spò chak jou pou pi piti, sa pral chèche domine pè ki nan ou, li pral ogmante volim sante w e l pral rann ou plis konfòtab. Zanmi m, syantifikman palan, spò an pral ogmante degre konfyans ou, li pral pèmèt ou gen yon bòn enèji, l ap chase strès lakay ou epi l ap rajeni w. Sa pral pèmèt ou vin gen yon lòt stil de vi. Abitid nimewo 3, Lire au moins 30 minutes chaque jour. Zanmi m, chak jou, fè 30 minit lèkti pou pi piti. Gen yon sitasyon ki di, Quand tu lis, tu as une vision beaucoup plus supérieure au reste du monde. Zanmi m, afòs ke w ap fè lèkti, se afòs ke w ap nouri lespri w. Se afòs ke w ap ogmante konesans ou. Lèkti ka fè w devni yon jeni. Anpil moun neglije pouvwa lèkti gen ladan l. Ou ka gen lajan ou pèdi l. Ou ka pèdi madanm ou. Ou ka pèdi travay ou. Men pèsonn pa ka retire sa w gen nan tèt ou. Zanmi m, li mèt 30 minit lèkti pa jou fè l. Sa pral ogmante konesans ou. E anplis, sa pral amelyore vokabilè ou. E l pral amelyore langaj ou lè w ap pale ak yon moun ou an piblik. La lecture, c'est la nourriture de l'esprit. Pa bliye. Se te ti frè w Chrisvens Pierre ki te pote videyo sa pou ou. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil zanmi m. Tchaw. A la pwochèn.